Bonjou, bonswa madam, mesye, se yon reyèl plezi pou m antre lakay ou avèk emisyon sa. Pa bliye se Koze Mondyal ki antre lakay ou pou yon lòt emisyon. E jodi a se 25 desanm, m ap swete tout fan enkondisyonèl radyo sa e jwayez Nowèl, e malgre nou nan mizè, nan chomaj, nan ensekirite, e m panse depi tèt pa koupe, nou gen espwa met chapo. Yon jou la jou. Ebyen madam e mesye, e nan zòn Kwadèboukè, gen yon jenòm k al leve yon zonbi, ebyen zonbi sa transfòme an moun. Ebyen m ap envite w al gade videyo sa ansanm avè m, se la tout vrèman enfòmasyon yo ap sòti. Ebyen ann al swiv ansanm avè m kòman sa te ye. Ou se youn nan pwopriyetè mòg prive ki nan vil la, Kwadèboukè. E eksplike enpe pa rapò avèk sa ki vin rive nan mòg la, kisa li ye, e nou wè ke gen yon moun ki la, e moun sa te desede, epi ankò nou wè li revini, kòman sa te ye? Ya, se yè swa yo aple m nan telefòn mwen, yo di m gon kadav pou m al leve nan zòn Desous. Epi m rele chofè yo avèk travayè yo ki nan ponp funèb la, mwen fè yo ale leve mò a. Epi aprè, ou konnen m toujou ba nèg mesye yo yon taktik ke pou yo pa mete mò a nan friz, osito ke yo fèt vin avè l. M toujou di yo tann yon katrèdtan pou yo fè l. Epi nèg yo toujou kenbe sa, yo fè l vrèman, yo kenbe mò a pandan katrèdtan. Epi pandan youn nan yo pase pa dèyè ki rele Akris, ki pase pa dèyè, li santi gon bagay k ap bat nan sivyè a. Kan nou di sivyè a, sa yo pote kadav la. Epi li di l pa konprann. Li panse l konnen se yon mò l t al leve, èske se kèk bèt ki nan sivyè a? Epi lè li parèt, lè l gade li wè souf moun nan ap bat, li di, o, kòman sa se fè? Epi li tou raple m nan telefòn, li di, DG, men m wè kadav la, nou sot leve a, m wè souf li ap bat. Kisa pou m fè? M di, enben, ou pa bezwen fè anyen, m ap vini pou m mennen moun nan lopital. Li te gentan antre nan mòg la? Non, m pa t ko antre. Sa vle di ou te mete l atè nan siman? Mete l atè, mete l atè nan sivyè a, paske m toujou ba yo konsiy ke konsa nou fè l. Katrèdtan. Katrèdtan, nou. Aprè katrèdtan pou nou antre nan mòg. Wi, aprè. Nan frizè. Wi, aprè katrèdtan. Ou se youn nan pwopriyetè mòg prive ki nan vil la, Kwadèboukè. E eksplike enpe pa rapò avèk sa ki vin rive nan mòg la, kisa li ye, e nou wè ke gen yon moun ki la, e moun sa te desede, epi ankò nou wè li revini, kòman sa te ye? Ya, se yè swa yo aple m nan telefòn mwen, yo di m gon kadav pou m al leve nan zòn Desous. Epi m rele chofè yo avèk travayè yo ki nan ponp funèb la, mwen fè yo ale leve mò a. Epi aprè, ou konnen m toujou ba nèg mesye yo yon taktik ke pou yo pa mete mò a nan friz, osito ke yo fèt vin avè l. M toujou di yo tann yon katrèdtan pou yo fè l. Epi nèg yo toujou kenbe sa, yo fè l vrèman, yo kenbe mò a pandan katrèdtan. Epi pandan youn nan yo pase pa dèyè ki rele Akris, ki pase pa dèyè, li santi gon bagay k ap bat nan sivyè a. Kan nou di sivyè a, sa yo pote kadav la. Epi li di l pa konprann. Li panse l konnen se yon mò l t al leve, èske se kèk bèt ki nan sivyè a? Epi lè li parèt, lè l gade li wè souf moun nan ap bat, li di, o, kòman sa se fè? Epi li tou raple m nan telefòn, li di, DG, men m wè kadav la, nou sot leve a, m wè souf li ap bat. Kisa pou m fè? M di, enben, ou pa bezwen fè anyen, m ap vini pou m mennen moun nan lopital. Li te gentan antre nan mòg la? Non, m pa t ko antre. Sa vle di ou te mete l atè nan siman? Mete l atè, mete l atè nan sivyè a, paske m toujou ba yo konsiy ke konsa nou fè l. Katrèdtan. Katrèdtan, nou. Aprè katrèdtan pou nou antre nan mòg. Wi, aprè. Nan frizè. Wi, aprè katrèdtan. Aprè katrèdtan, nou pa jwenn vi ankò, nou mete l nan mòg. Kounye a la, di nou non, e lè ou vin avè l lopital, kisa w fè menm? Lè mwen vin avè l lopital, mwen pase twa lopital, mwen pase nan Sent Fami, yo pa resevwa l, mwen pase Sen Lik, yo pa resevwa l, an absans de fanmi l. Mwen di non, fò mwen ba l lavi, paske yo toujou di ke moun leve nan mòg, mwen menm moun, depi moun leve lakay mwen, mwen menm fò m bay li. Moun pa konn leve lakay mwen. Depi moun nan leve lakay mwen, mwen menm fò m bay li. Nan ki mòg li te ye? Mòg la kòman? Entreprise funèbre Pasteur Mémé, rue Saint Thomas d'Aquin, nimewo 2. Ok. Ya, se la l te ye. Ok, men lè ou vin rive lopital la la, èske se ou menm ki te rele fanmi l oubyen? Wi, mwen fè kontak avèk fanmi l, m fè fanmi l vini. Epi lè fanmi l vin vini, yo wè tout bagay, yo an kontantman, yo kontan, yo an jwa. Menm moun nan lopital yo osi yo kontan, yo di yo poko janm wè sa fèt. Nan plenn nan, yo poko janm wè sa fèt. Yo pa konn si l te fèt yon lòt kote. Mwen janm wè sa fèt. Mwen menm mwen remèt yon vi. Yo te ban m yon mò, mwen menm mwen remèt yon vi mwen menm. Èske ou ta gen yon mesaj pou voye bay popilasyon an? Bon, mesaj m ap remèt popilasyon an, ke tout ponp finèb ki k ap gad videyo a, pou yo konprann sa k fèt la, pou yo fè biznis la mache byen, pou yo pa di mò ap leve. M paske moun pa konn leve. Depi moun nan mouri, l mouri nèt. Mwen menm, pou yo toujou gen menm konsiy ansanm avè m, jan m di a, nou met moun nan katrèdtan avan nou antre l nan friz. Si m pa t fè l, m te neke bat m sot pran l, m te neke antre l nan friz la, li t ap mouri paske li pa t ap ka respire. Paske friz la t ap tiye l. Ou konprann? Non pa w se? Non pa w se? Non pa m se Laman Edwin Guillemin. PDG de l'entreprise. Ok. Funéraire Pasteur Meme. Mèsi bokou. La, e yo pale ke se nan mòg la l te ye, ou menm èske w te la lè tout sa te pase a? Retire kach nen an. Wi, se mwen menm Chrisner e m ap travay nan mòg Meme, pastè Meme. Bon, yo te voye kadav la an nan lè minwi. Lè yo voye kadav la pou te met nan mòg, men m vin wè kè a ap bat fò. M vin wè kè a ap bat fò, jis m pa mete l nan anndan chanm frèd la. Lè yo pote yon kadav vini, nou pa mete l tousuit, nou ap swiv li. Pou l leve pou nou ka rele mèt li nou ba li l. Nou pran swen l. Aktyèlman li vin leve a la nou rele fanmi an vin chèche l. Mezanmi nou pa fè sa non krim sa nou pa fè l. Pastè Meme, mòg pastè Meme a se li ki revòlte on mò te vin nan mòg la li leve. Men èske se ou menm ki te wè e moun lan ap bat sou sivyè la? Wi l ap bat sou si l e l kwè kè a ap bat fò. M wè l fè jès avèk kò l. M gentan wè li la. Ok. Otomatikman ou wè li fè jès, kisa ou menm ou fè? Bon lè m wè l fè jès, m di moun nan pa mouri, nou pap mete l nan mòg jis n ap rele fanmi an. Kounye a la m pwòpte li, m di voye l lopital pou yo ka pran swen. Èske li se nan anndan anndan lokal kote mòg la ye a, se la nou te mete li atè a? Wi, li te vin rive bò mòg la, li te rive anndan mòg la. Li pa t gentan nan chanm frèd. Men, aktyèlman, gen moun ki t ap mete l nan chanm frèd, paske depi l antre nan chanm frèd la, friz ap tiye l. Paske nou menm, nou pa plase pou nou fè krim sa, nou pap tiye l. Nou pap tiye li, jis e lè l la, nou wè l anvi leve, nou pran ni, nou rele fanmi an, nou remèt fanmi an, fanmi an mete l lopital. Ok, mèsi. Non pa w se? Chrisner Bienevil. Chrisner? Bienevil. Bienevil, ok. E di nou non, e ou te lan mòg la e lè sitwayen e ki anndan an e te leve a? Wi, se nou de a k ap travay anndan. Mò a vini, nou wè l pa li, nou wè mò a ap souke kò l, vant li ap tèlman bat fò, nou pran ti dlo n ap pase nan vizay li. Kounye a nou di n ap rele fanmi an pou fanmi an vini, pou fanmi an vin pran mò a pou mennen l lopital. Men DG Edwin te la, Edwin pran mò a pou li vin lopital avè l. Lè rive, y ap mò a nan swen, yo di mò a ka viv kanmenm, se Bondye fè tou. Nou pa on moun. Èske sa konn rive e lè moun yo leve nan mòg e nou bat yo jiskaske nou touye yo? Non, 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 sa poko janm fèt. Mwen m tande moun ap pale de sa, men sa poko janm fèt. E men sa vle di ide sa pa t pase lan tèt nou ditou? Non, non, non. Bon, pou nou ta fè sa tou, konbyen kòb sa pral revyen avè nou pou nou ta fè sa? Bon, angiz menm lè mò a leve a, se pou mòg la l bon. Lè sa a, mòg la, tout moun, moun mouri, se mòg pastè Meme, pastè Meme, e pastè Meme y ap rele. Nou pa. Jodi a la, nou, mòg sa, mò a vin leve, nou menm, lè nou vin wè sa, kòman nou santi nou anndan? Nou te gen yon ti jan vin pè nan, nou vin fè yon ti jan pè pase. Kòman? Premye fwa nou wè bagay sa. Oh, sa vle di depi lè w ap travay lan mòg, se premye fwa yon moun leve prezans ou? Wi, premye fwa nou wè sa. Ok. Men èske gen yon bagay nou atann de paran moun sa yo? Paran yo, nou poko fin tèlman wè paran yo a. Mèsi. Non pa w se? Non pa w se? Acris Joseph. Ok. Se lakay Plezi TV w ap jwenn bon jan nouvèl, bon jan enfòmasyon.